Kòman nou ye? Nou anfòm? E lavi, lavi menm, m pa konprann kòman lavi ye menm. Sa pa konsène m non. Men m wè yon ensilt, pou mwen se yon ensilt. Lè m wè yon jounalis m wè ki tweet, ki di yo lage, yo libere yon timoun ke yon vwazinaj te fè arete pou yon plat manje. Pou yon plat manje. Nou serye mesye? Mesye nou serye? Fò m mande nou si nou serye. Pou yon plat manje, pou yon polis. Premyeman, pou yon vwazen oubyen yon vwazin, yo toujou di vwazinaj se dra blan, pou chwazi fè arete yon timoun ki manje yon plat manje pou ou. Bon, ki santiman ke w genyen? Ki san w genyen menm? Ou pi mal ke yon chen, ou pa moun. On manje. On grenn manje, on manje. Bagay w annik fin manje pou w al nan twalèt w al fè l la. Ah, mesye. Epi, on polisye pa itil, on jij pa itil, on komisè voryen. Chwazi pran moun sa, pran timoun sa, w mete l nan prizon, w ba l 1 an prizon. Se sou gras, e l t ap fè plis tan. Se pandan y ap tcheke, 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 epi yo jwenn. Konbyen moun ki nan prizon nan peyi nou pou yon ti grenn, pou yon poul? Mesye, mesye, men serye nan vi nou non mesye. Men serye nan vi nou menm pou yon fwa non mesye. Alò polis sa pa t ka al arete yon gwo bandi m wè k ap fè videyo chak jou yo. Bandi k ap fè videyo chak jou yo mete yo sou YouTube. Epi jounalis al fè al fè entèvyou ansanm avè yo. Franchman, nou pa t ka arete moun sa yo? Se moun ki manje ti plat manje a, se li nou te ka al arete? Wi jij yo. Di m non. Ou pa ka jije yon gwo, yon nèg ki vòlè yon pakèt lajan nan gouvènman an, men ou ka pran yon timoun pou yon plat manje ou mete l nan prizon pou l fè 1 an. Premyeman, ou kreye yon nouvo bandi, si timoun sa a ap imajine sa w fè a, li gen dwa fou, efè psikolojik la gen dwa fè timoun nan fou, li gen dwa fè l tounen yon bandi serye pou l kòmanse fizye nou nan lari a. Li gen dwa tèlman vin fristre, ti zanmi ap anmède l. Ou ka imajine w kisa sa ka fè? Mesye nou pa serye nan anndan peyi sa. Nou pa serye. E gen anpil moun ki chwazi bay peyi sa a do, nou konn pou ki rezon l bay peyi a do. Paske si l te ret viv menm kote ansanm avè nou, oubyen si l te viv anba a, si moun sa te kontinye viv anba a, se swa kote l t ap viv la, se swa kote l t ap viv la, nou chwazi mache nan lojik, nou chwazi jere bagay yo jan n dwe jere l, oubyen nou te fizye l. E sa k fè m sispèk pou ki rezon nou kouri dèyè moun konsa. Pou n arete yon timoun pou yon plat manje, nou fè l fè 1 an prizon. Nou pa serye. Vwazinaj se dra blan, men wè vwazinaj sa, si se nan zòn kote m sòti a, li t ap pran yon kal. Li t ap pran yon bon kal. Dayè, nan zòn kote m sòti a, yo pa arete moun pou jan de bagay sa yo tou. Vwazinaj sa t ap pran yon kal. Polis sa yo se polis yo ta dwe mete sou channmas pou yo kale yo chak moun ki pase fout yon kout frèt. Jij sa yo, jij sa kondane timoun sa yo oubyen ki te met timoun sa nan prizon, ki te voye timoun nan prizon an, yo te sipoze ba nou yon kal pou lòd pou nou pa janm fè sa ankò. Bann vagabon.